Pa manyen boujwa, w a boule tande. Pa manyen, pa manyen apèd, w a boule. Pa manyen oligak yo, w a boule tande. Pa manyen, pa manyen boujwa yo, w a boule. Pa manyen apèd, w a boule. Pa manyen boujwa yo, w a boule. Kesyon ensekirite ki gen nan peyi a, m te toujou di l, se paske li pa manyen enterè oligak ak enperyalism franko-nò-ameriken an nan nannan yo ki fè ke l ap vale tèren konsa. Si wout Matisan an ki bloke, wout ki bloke nan peyi yo, se te wout ki te mennen nan prensipal anbasad ki nan Core Group yo, ki nan peyi a, lè konsa, Leta t ap trè lwen nan pwosesis pou rekipere tèritwa pèdi yo. Se paske sistèm ensekirite ki etabli nan peyi a pandan ces 10 dernières années, notamment après la mort de Jovenel Moïse, se paske li pwofite a ti gwoup sa yo. Nèg yo ap fè kòb nan transpò, y ap fè kòb nan vann zam, y ap fè kòb nan trafik ògàn, y ap fè kòb nan vann kokayin anndan peyi a. Sètadi, sistèm ensekirite ki etabli a, li se on source de revenu, on source de richesse pou nèg sa yo. Apa m tande gen entèvansyon k ap fèt nan zòn Kwadèboukè aprè Lanmò 100 Jou fin mete APèd nan lari, met tout bouda APèd deyò. Evidaman, nèg yo atake on gwo mòso anndan peyi a. Gen de moun pa manyen yo. Si se yon ti malere nèg yo te atake, apa yo te touye nèg epe a, kisa k te fè? Anyen pa fèt. Men yo atake enterè boujwa, oligak. Donk, sa fristre nèg yo. Paske yo atake yo nan enterè yo. Wi, fòk gen entèvansyon ki fèt pou lapolis reprann dwa li, pou Leta reprann souverènte li. Wi, m pa gen pwoblèm, fòk pwoblèm sa yo, yo atake yo. Men fòk nou atake lè enterè ti malere yo tou.